Bonjou, bonjou, bonjou tout zanmi nou yo. Se Fondasyon d'Encadrement de nos Enfants ki rantre lakay nou jodi a. Kòm nou kapab remake, jodi a nou gen 4 timoun ki ansanm avèk nou. Kote nou te akonpanye yo, nou te vin mennen yo pran swen nan lopital. E yo wè medsen, kote medsen fè yo ba yo fè egzamen san. Apre sa, nou yo preskri yo medikaman kòm nou kapab remake, sa se medikaman 4 ti anfan yo ke fondasyon an li te akonpanye jodi an pou te mennen yo lopital. Nou rive nan moman kote nou fin wè medsen yo, medsen an, e nou rive kote nou ap degiste ti ji sa yo ansanm avèk timoun nou yo. E nou di nou mèsi di fè ke nou sipòte fondasyon an nan fason ke nou kapab, n ap mande nou pou nou kontinye fè sa. Konsa nou ap ede timoun yo ale pi devan epi soti nan kèk sitiyasyon ke yo retwouve yo. N ap mande nou pou nou kontinye abòne sou chanèl YouTube fondasyon an ki se Fondasyon Feyaye. Konsa n ap jwenn chanèl YouTube fondasyon an, nou kapab abòne, pataje l avèk lòt zanmi nou. Pa bliye like paj la, konsa n ap kapab ede fondasyon an ale pi devan. Mèsi, mèsi pou sipò nou. Tchaw tchaw, bye!